Sa m ap di a se levanjil. Bezwen denpòtans nan la sosyete, yo valorize moun pa rapò ak sa w genyen ou posede. Men n ap di avan tou, sa w genyen ak sa w posede pa fè w enpòtan, li pa fè w gen valè. Li ka ba w non. Yo ka konnen w. Men valè yon moun oubyen enpòtans yon moun depann dabò de Bondye. Valè moun pa depann dabò de sa moun di oubyen de sa moun fè, men depann de moun ki bay moun valè, se Bondye ki bay moun valè. Letènèl, nan Ezayi chapit 43, l ap pale avèk le pèp d'Israël. Li di Izrayèl, Mentenan, di sa avè m, mentenan. Di sa ankò, mentenan. Aprè mentenan sa, m santi gen anpil bagay ki te di. Men Bondye di m, kounye a m pral di pawòl pa m. Mentenan. Gen anpil moun ki di men sa yo ta pral fè, yo pa janm fè anyen vre. Men maten an m di w Bondye gon mentenan l ap di sou lavi w. Ah. Gen anpil pwomès yo fè w, yo pa kenbe pwomès la. Men Bondye gon mentenan l ap di. E m vle pale avèk Ayiti. E lè m di Ayiti se chak grenn moun ki chita la. Ayiti gen anpil bagay kominote entènasyonal di, anyen pa janm mache, men Bondye gen yon mentenan l ka di sou lavi w. Ah, m santi m anvi preche. Ah. Letènèl.